Tara Ernest se yon Ayisyèn ki te kite peyi l an 1998, kote ke li te rantre Etazini. An 2018, li te deside al aprann pilote avyon. Ebyen, priyè a monte, gras la desann, rèv la reyalize. Fòk nou di w, lakay pilòt la, se te plis ke jwa jou premye vòl la te reyisi a. Se te lagete, la bonne humeur, anpil kè kontan. Bon, m pa bezwen di w se la pou ta la. Ayiti menm, prensipalman, andedan èpòt la, se te yon lòt veritab kè kontan pa rapò a sa k te rive a. Kote ke se premye fanm ayisyèn ki arive pilote yon avyon American Airlines an direksyon de Ayiti. Se yon egzanp trè klè, paske depi lontan, gen yon seri de metye Ayisyen toujou ap di ki pa pou fanm. Ebyen, jounen jodi a, priyè a monte yon lòt jou, gras la desann. Ebyen, apati de jounen jodi a, ann eseye panse yon lòt jan. Paske, jan lemond ap evolye a, nou menm tou, nou ta dwe repanse bagay yo. On ta de bagay lontan, ann eseye mete yo de kote, paske yo p ap itil nou anyen nan moman kounye a. Oke, kòman ou kapab aprann pilòt? Gen de fason ou kapab aprann pilòt. Ou kapab aprann li an prive, ou kapab ka aprann li nan leta. Ebyen, kòman w ap aprann li nan leta a? Paske gen anpil pwosesis pou ranpli pou aprann li nan leta. Kisa l ye? Si w aprann li nan leta, bagay yo ap yon ti jan pi konplike pou ou. Men si w aprann li prive, l ap yon jan pi fasil pou ou, paske gen anpil, anpil, anpil prensip, anpil règ pou aplike pou kapab aprann li nan leta. Oke? Men gen anpil egzijans lè leta ki peye pou ou, ou menm gen anpil egzijans. Selon sa mwen aprann de pwofesyon sa. Ebyen Tara bravo pou li ok ou menm kap gade video sa bravo pou li konpliman kontinye konsa ke Bondye kontinye beniw ok Tara. Yon lòt bò, New York deklare eta ijans pou plizyè migran kap rantre nan peyi a kote de jou an jou gen plis bis kap rantre avèk yo. Daprè majistra ki se Eric Adams, nan diskou li fè vandredi 7 oktòb 2022 a, kote li di gen 17 mil ki rive sou tèritwa Etazini an pou mwa davril la sèlman. Epi nan mwa doktòb la, gentan gen 9 bis ki gentan rive, ke de jou an jou chif sa yo ak ogmante. Nou bezwen èd prese prese pou migran sa yo paske nou pa gen abri pou n mete yo, se te deklarasyon majistra Etazini an Eric Adams. Yon lòt kote, nan peyi Meksik, se toujou menm bagay la. Pa gen anyen ki chanje. Òganizasyon yo toujou ap fè enskripsyon, pandan ke gen anpil nan moun ki te enskri avan yo k ap rantre, daprè yon konfrè nou nan peyi Meksik. Li di m li p ap dekouraje oken moun ki gen pou pran wout la. Men, sof ke wout la mande depans, li mande anpil pridans. Paske depi ou nan wout sa a, fòk ou toujou prevwa tout bagay ka rive w pandan ke w ap fè pridan. Li menm fè konprann ke depi w gentan rive Meksik, ou gen yon espwa. Paske Meksik, se li menm ki fwontyè avèk Etazini, depi w gentan rive Meksik, ou gentan enskri nan òganizasyon an, yo pa rele w yon mwa, yo pa rele w 2 mwa, yo pa rele w sou 3 mwa, la ou gen espwa, paske se Meksik ki pwen arive a pou kapab jwenn chans, posibilite pou rantre Etazini pandan ke gen plizyè vwayaj ki gentan fèt an prezans li. L ap di tout moun y ankò pridan nan wout la, depi w deside w ap rive Meksik pou kapab reyalize rèv ou deside konklete a. N ap di mèsi ak tout moun ki te pran tan yo pou yo te gade videyo sa a. N ap di tout moun tchaw tchaw, a la pwochèn, n ap kwaze nan yon lòt videyo.